Ok, vwala. Jodi a nou pral fè videyo sa pou nou ka montre ou kijan pou ka enskri nan aplikasyon ki rele One Meet Up la, si w selibatè oubyen si w bezwen gen kèk zanmi anplis, ok? Kijan ou ka fè sa? Ou ale nan Google, epi ou pral tape onemeetup.com. Lè w fin ekri onemeetup.com, epi w ap wè sit la parèt, w ap klike sou li. Nan telefòn ou, w ap wè l parèt konsa, w ap wè gen yon foto moun, gen yon kote ki di w tape email, password, epi w ap gen yon kote adwat ki di w ka klike nan sign up, sa k rele anrejistre a. Si w poko janm enskri deja, enben fò w enskri dabò. M ap klike adwat nan mitan kote ki di sign up la, lè m klike ladan l konsa, l ap ban m yon ti kadre anlè ki di m avatar, pou mete yon foto. W ap wè anlè tèt adwat ki di w next, ki vle di swivan. Lè w fin ap ranpli fòmilè yo, w ap wè anba, li di w kote pou mete username. Username nan kisa li ye? Se yon non w ap mete. Pa egzanp, non pa m se Jeffly, nou konnen, m va mete, pa egzanp, Jeffly, m va mete Jeffly 509, pa egzanp, kòm username, pa vre? Epi kounye a, password. Password la se yon mo sekrè, sèl ou menm ki dwe konnen mo sa. Fò mo sa gen at least yon lèt majiskil ladan l, epi yon 8, yon lòt 7, 8 lèt. Ou ka mete chif ladan l tou, ok? M ap mete yon bagay ke sèl mwen menm k ap sonje, ok? Sa se yon bagay pèsonèl. E ki password, oubyen w ap retape menm password la ankò la. Ok, mwen fin mete password mwen, w ap wè li matche, kounye a w mande m pou m mete email mwen. Ou dwe mete yon bon email, kote ke nan email sa, w ap ka jwenn tout notifikasyon lè moun ekri w mesaj, ok, trè enpòtan. Mete yon vrè email, yon email gratis, tout moun ka jwenn yon email, ok. Ok, m ap mete yon email. Ok, kounye a la, lòt kesyon mande m gender. Pa bliye ou ka mete app sa an franse oubyen an anglè, ki vle di ki sèks ou ye, si w maskilen oubyen feminen. Ok, mwen se yon gason, m ap pran mal la ki se maskilen, ok. Dezyèm, dènye kesyon mande w, yo mande w looking for. Sa se an anglè li, men si l an franse pou ou, li vle di ke kisa w ap chache. Èske w ap chache mal oubyen femèl? Kòm se yon gason, mwen pa nan menm masisi, m ap chache yon fanm. So, m tcheke femèl, ok? Ou menm si w se yon fi, ou tcheke mal. Si w tcheke toulède, and then w ap vin wè toulède moun sou ou, ok? So, mwen, m ap chache fi, m tcheke pou fi. Epi m fè ok. Lè m fini, ban m ajoute foto a. Trè enpòtan pou m ajoute yon foto. Si w pa mete yon foto, ou p ap ka kontinye nan sit la, paske fò ou mete yon bèl ti foto. Ban m mete yon foto, kòm m ap fè yon demonstrasyon pou montre w. E ban m mete yon foto mwen menm avèk Steve J. Bryan, atis pa m, nou te yon kote nou t ap bay plezi nou Miami la, yon ti pwogram, ban m lage foto misye la, pap, pap, kòm se yon demonstrasyon ke m ap fè. Nou wè foto a vin la, kounye a m ap klike anlè tèt adwat, m klike nan next, ou vle di swivan. Lè m fè swivan, kounye a la, yo pral gen lòt kesyon y ap poze m. Yo mande m real name, vrè non m, ki vrè non m? M mete vrè non mwen, kounye a Jeffly Jean. Yo di poukisa m la, èske m vin la pou fun, whatever, oubyen dating, m mete dating, whatever, et cetera. Yo di m ki laj moun nan m ap chache a. Èske antre 17 a, m mete antre 17, moun sa dwe gen antre 17, e non. M kòmanse antre 20 a, pa egzanp, mete 20 a 30, ok? Sa se yon egzanp. Lokasyon, ki kote moun sa dwe rete? E, bon, ka mete kèk lokasyon sou. Mete, m ka mete Miami, m va mete Miami, Florida, ok? E sa se lokasyon pa m. Ou dwe bay verite kote ou ye a, paske se la k pral detèmine ki jan de moun w ap twouve. La ou di w apwopo de ou menm, fò ti pale de ou. Ou ka di w se yon nèg ki trè saj, ou ka fè yon ti pale de tèt ou, trè saj, kisa w renmen, ou se yon nèg ki renmen jwe foutbòl, wi, yon ti bagay sa w vle mete, ok? Yo mande w ki relijyon w, wi, advantis, katolik, bon, advantis, e ki stil de body type ke w genyen, slim, moun ki yon ti jan sexy, average, moun ki atletik, nèg ki gen bon lestomak. Sa se ou k ap ranpli sa an franse, jan w vle. Ki koulè cheve w, se cheve nwa m genyen, black. Pa w la ap an franse tou, wi, ki koulè zye w, se zye m se mawon. Ok, ki jan life, kisa w renmen pase tan nan mizik, zanmi, mwen renmen li, entènèt, ok. Sa ou se ou k ap ranpli tout sa, èske w fimen? Non, m pa janm fimen, never smoking, èske w bwè? E socialing, gen yon ti fèt la, m pran yon ti bagay, ok. Lè w fini, ou klike nan done. Klike nan done. Depi gon bagay ki pa manke, wè la, gon bagay m pa mete la, yo ban m yon pwen entèwogasyon. Aprè nan birthday, ki vle di ki dat nesans mwen, mwen pa mete dat nesans mwen la, m fè erè sa, bon, m fikse sa yon fwa. Dat de nesans, m ap di ke m te fèt premye janvye, kòm se yon demonstrasyon k ap fèt, 93, ok? Ok, m fè ok. Sa di la, li pa ka di l pa bon. E gen lè gon bagay ki pa byen pase la. Oh, fò mete 2, se 2 chif. Pa mete 0, 1, epi 0, 1 ankò, epi 1993. Ok, m fè ok. Bon, li pa vle pran konsa, bon, m wè sa k pase. Ah, bon, m efase l. Ok. So la, nou wè kijan sa deja fin fèt. Se konsa, lè w bezwen fin frape la, ke w ka mete dat nesans ou jan ke w vle, ok? So, ou ka chwazi kenpòt dat ke w vle, epi m chwazi kenpòt ane, ban m pran ane 92, 5 janvye 92. Ok, se fini. Kounye a la, gon bagay m pa t mete ki nasyonalite m. Mwen mete se Afriken Ameriken. M fè ok, epi m klike nan tèmine oubyen done. Vwala. Yo di w èske sit la pèmèt ou wè lokasyon w, ou di yes. Vwala. Men kijan ke ou ka kreye yon pwofil ou, epi tout bagay deja fini. Ok? Mèsi, m swete ke ou gade videyo sa, pran swen pou gade l, si w gen kesyon, w a refè l ankò. Mèsi.